Mezanmi, ban m di w yon bagay ki trè enpòtan anpil. Tout sa ou gen pou w fè, aprann mete tout fòs kè ou, fè ak tout fòs kè ou, mete 100 pou 100 fòs nan sa ou gen pou w fè. Pa egzanp, ou gen pou w fè yon kou, ou menm ki nan Brezil, ou bezwen aprann pòtigè, mete tout fòs kè ou pou w aprann lang sa. Ou menm ki nan Chili, bezwen aprann lang ki itilize nan peyi sa, mete tout fòs kè ou. Ou antre nan yon travay, menm si li se pa yon travay bon ditou, men mete tout fòs kè ou nan travay sa. Se sa ki Bib la anseye nou, se sa ki Bondye te anseye nou. Tout sa vini nan men w pou w fè, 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 fè yo kòmsi w ap fè pou Bondye. Kijan ou ka fè yon bagay si Bondye li la? Li la pou resevwa nan men w rezilta nan travay sa. Pa egzanp, si ou ap pran kèk bagay, Bondye la pou gade w. Si ou gen pou w fè yon travay, Bondye la pou gade w. Si ou bezwen ale pou w fè kèk bagay, Jezi ansanm avè w. Kijan ou kapab fè sa ou gen pou w fè? Fè l ak 100 pou 100 fòs ou, 100 pou 100 lespri ou, 100 pou 100 fòs ou genyen nan kè ou. Dakò? Fè konsa, menm pou Bondye, si ou bezwen priye, priye ak tout fòs kè ou. Si ou bezwen aprann kèk bagay nan Bib la, aprann ak tout fòs kè ou. Ou bezwen ale nan legliz, pa fè parese, pa fè nenpòt jan, fè ak tout fòs kè ou. E vrèman, ou pral gen 100 pou 100 rezilta pozitif nan sa ou gen pou ou fè. Dakò? N a wè.